Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Jan pastè a di li, mwen se Jean Murat. Mwen gen nan mitan Jean e Murat gen yon lòt non ki se Hubert. Pastè a se zanmi m jan n di a. Mwen menm tou m se zanmi n. Amèn. M pa bezwen di w si m se Ayisyen, langaj la gentan esplike l. Sètènman, m ap milite lan misyon Armée du Salut. Men se pa ann Ayiti. Se plito lan peyi Jamayik. Mwen genyen legliz mwen lan yon zòn yo rele Buff Bay. Buff Bay a, se lan Portland li ye. M pa konn si nou konn tande pale de Buff Bay oubyen Portland. Sinon, jodi a nou tande pale de li. Pastè Aimé Wilfrid se kondisip de klas mwen. Nou etidye ansanm a la Jamayik. E sa t pli enteresan, lè m te gen pou m konvèti, pou m te asepte Kris nan lavi mwen, kòm sovè mwen, se li t te priye ansanm avèk mwen. De ce fait, kite m di w maten an, li se papa lafwa m. Nou separe depi ane 2017. Pandan lamajò, se yon pastè li ye tou nan misyon an, nou te planifye pou nou te pran yon mwa vakans. Lè m t ap di parenn mwen sa, li di, nou gen chans pou nou rankontre West Palm. Epi, Bondye fè l jan w wè l te di l la. Yè, nou te gen yon trè bon ansanm kote ke mwen ye a. E ke jodi a, Bondye fè l posib pou n ap adore ansanm. Depi 2017, nou separe youn lòt. Pa bliye, tout est possible à celui qui croit. Konbyen moun ki kwè sa? Mwen kwè l, ou kwè l, e se sa l ye. Mwen pa pral fè yon long diskou pou m prezante mwen, m fè l deja. Mwen genyen Pastè Magalie Murat, majò, se li Bondye bon mwen. Nou gen 3 pitit, gen 2 ki Ozetazini. Nou gen youn ki avèk nou nan Jamayik. Nou ap mande w yon senp bagay pou fè pou nou. Sonje pou ede nou dan lapriyè. M pa mande lajan non, m mande pou nou ede m dan lapriyè, ede fanmi sa dan lapriyè. Poukisa e sa m mande? Paske mwen konnen lapriyè leve defi. Lapriyè rezoud pwoblèm. Kondisyon yo, fòk nou priye avèk fwa. Amèn. Donk, nou pral ouvri Bib nou lan Jan chapitre 14. N ap fè lekti les 6 premiers versets. Jean chapitre 14. Nou gon sijè daktyalite. Yon sijè ki preche anpil. Maten an, nou vle preche l ankò. Se le retour de Jésus. Jezi ap retounen. Si nou ta vle mete l an anglè, nou t ap di l, Jesus is coming back again. Konbyen moun ki kwè sa? Konbyen moun ki kwè sa? Mwen menm tou m kwè l. Si m pa t kwè l, m pa t ap di ke nou pral preche sou yon sijè daktyalite ki se Jezi ap retounen. An nou ouvri Bib nou ansanm lan Jan chapitre 14. Pandan n ap chèche pasaj la, kite m pwofite di avèk pastè Willy yon gwo mèsi. Paske, ilèvrè se zanmi nou ye, li poko janm tande kote m ap preche la parole de Dieu. Men li aksepte konfye m chè a pou m kapab pataje ansanm avèk nou levanjil de gras sa a. Jean chapitre 14. M pa kwè sa ap deranje nou si m ta mande nou pou nou fè yon ti kanpe. Jean chapitre 14, les six premiers versets. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Vous savez où je vais et vous en savez le chemin. Thomas lui dit, Seigneur, nous ne savons où tu vas. Comment pouvons-nous en savoir le chemin? Verset 6. Jésus lui dit, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Parole de Dieu. Veuillez vous asseoir. Jezi ap retounen. Le retour de Jésus. Jesus is coming back again. Prions Dieu. L'Éternel, notre Dieu, Dieu infiniment bon, Dieu miséricordieux, lent à la colère et riche en bonté. Men nou prezante devan ou lan moman sa a, pou nou kapab pataje pawòl ou a yon pèp ki aswafe. Senyè, mwen kanpe devan asanble sa a. Mwen priye w pou debarase m de tout sa ki pa bon. Sèvi avè m e pèmèt ke pawòl ke n ap pataje avèk asanble a va sòti lan ou menm. Li va yon plant ki seme e ou va fè l fè gwo efè nan lavi nou tout ki la maten an. Beni nou, pwoteje nou, beni chak grenn moun, Senyè, ki chwazi pou adore ou. Nou priye w pou asistans ou. Nou priye w pou sèvi ansanm avèk nou jan ke w konn abitye fè. O non de Jezi. Amèn. Alelouya! Alelouya! Se Letènèl ki Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Amèn. Jezi ap retounen. M panse nou tout dakò se yon sijè, se yon tèm daktyalite. Jezi gen pou l retounen. Jezi pwomèt a disip li yo ke l ap retounen. Sa se trouve egzakteman lan pasaj kote ke m sot li a. E ou jwenn li ankò lan anpil lòt pasaj lan Bib la. Ki pale de Jezi k ap retounen. Jezi, li te ansanm avèk disip yo. Lan Jan chapitre 14. Epi, li te genyen tou pou l te pataje ansanm avèk yo. Li te genyen yon mesaj pou yo. Mesaj ke l te genyen pou yo a, se mesaj sa ke n ap pataje ansanm avèk ou jodi a. Lan Jan chapitre 14, vèsè 1 pou rive nan vèsè 3. Jésus pale ensi, Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Croyez en Dieu et croyez en moi. Se Jezi ki pale. Nan vèsè a, Jezi li fokis sou de bagay. Aprè l fin di ke kè nou pa dwe twouble, li di kwè nan kiyès? Kwè nan Bondye, epi kwè nan li menm. Lè l di mwa, se pa Majò Murat, se pa Pastè Murat, se Jezi. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Li kontinye pale pou l di, il y a plusieurs demeures. Ki kote? Dans la maison de mon père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Epi, nan vèsè 3, li, ki se vèsè de pwomès la, li di, je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, sa pa fini la. Li di, je reviendrai. Jezi di, l ap retounen. Men kisa l ap retounen vin fè? Je reviendrai et je vous prendrai avec moi. Quelle garantie! Quelle belle promesse! Je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Sa ede m pou m konprann, chè kamarad, lefè ke nou chwazi pou nou sèvi Bondye, lefè ke nou aksepte Jezi nan lavi nou, nou tout ki la, nou gon espwa ki pa lòt ke lavi etènèl. Jezi ap retounen. Gon bann moun ki pa dakò l. Nou menm, si nou dakò la jodi a, si nou dakò pou nou la lan tan k ap vini yo, e paske nou kwè sètènman Jezi ap retounen. Ke lòt yo vle l ou non, ke lòt yo aksepte l ou non, ke lòt yo dakò l ou non, Jezi ap retounen. Sa se garanti nou. Se espwa nou. Jezi tèlman konnen n konsa, kisa l di disip yo? Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Li pa di kwè lan Majò Murat, lan pastè Murat, men li di croyez en Dieu et kwè tou lan li menm pitit la, lan Jezi. Sa ede m pou nou konprann, chè kamarad, kèlkeswa jan sa ye, rete nan Bondye. Kèlkeswa jan sa ye, kite zye nou fikse sou Jezi. Paske li di nan pawòl li, l ap retounen. Sa se pa deklarasyon pa m. Sa se pa pawòl pa m. Se Labib, se Jezi menm ki di l nan Jan chapitre 14 la, Je reviendrai. E l di kisa l ap vin fè wi lè l retounen. Et je vous prendrai avec moi. De sorte que kote m ye a, se la ou va ye tou. Now, gen kondisyon, chè kamarad. Si nou vle avèk Jezi, kote ke l al prepare pou nou an, gen bagay ki enpòtan pou nou fè nan lavi nou. Gen bagay ki enpòtan pou nou fè nan lavi nou. Pandan ke Jezi di l al prepare yon plas pou nou, nou menm tou nou bezwen prepare nou pou n ale nan plas sa a. Nou dwe prepare nou pou lesyèl. Nou dwe prepare nou pou retou sa a. Paske Jezi di l ap retounen. Prepare nou. Ki preparasyon nou gen bezwen, chè kamarad? Pastè a, li sot di toutalè la, gen yon frè avèk yon sè dimanch k ap fè bèl bagay. E pa vre? Bèl bagay. Yo pral ini yo. Sa sone byen, sa enteresan. Poukisa pastè a di nou sa alavans? Se pou nou ka prepare nou. Si l te annik kanpe lan dimanch, li annik di, aprèmidi a, tèl jan fè tèl manyè. Nou t ap boude. Anpil nan nou t ap di, pastè, m pa t konnen, m pa prale. Men, nou gentan okouran. E si nou okouran, kisa ke nou dwe fè? Fòk nou prepare nou. Si nou jwenn envitasyon, nou konnen nou dwe prepare nou pou nou reponn a envitasyon sa a. Lan Jan chapitre 14, gon envitasyon. E fòk nou prepare nou. Prepare nou pou kisa? Pou nou kapab reponn a Jezi ki di l ap retounen e ki pwomèt kote ke li ye a, se la nou va ye tou. Amèn. Konbyen moun ki ta renmen ale lan plas sa ke Jezi al prepare pou nou an? Konbyen nan nou ta renmen la? Mwen menm, mwen ta renmen la. Si m ta renmen la, ou menm ou ta renmen la, fòk nou prepare nou. Dèfwa, nou di, n ap gen tan pou nou prepare nou. Pa gen pwoblèm. N ap gen tan. Men, kesyon an se kisa li ye? Ki lè Jezi ap retounen? Ki lè Jezi ap retounen? Kiyès ki gen repons lan? Pèsòn. Paske nou pa gen repons lan, laissez-moi vous dire que nou dwe, depi jodi a, e menm nan tan avan yo, prepare nou. Kontinye prepare nou. Preparasyon sa a, li dwe yon preparasyon de segond an segond. Paske nou pa konnen ki jou, nou pa konnen ki lè Jezi ap retounen. Men, si nou vle ale ansanm avèk li, fòk nou prepare nou. Wi, nou pa konn ki jou, nou pa konn ki lè. Men gen yon tèks nan Bib la, wi, ki bay yon repons m pa rayi, yon repons mwen renmen. Kote Jezi di, je viens bientôt. Je viens bientôt. Retiens ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. M konnen gen moun ki jalou. Gen moun k ap lite darachpye pou lesyèl. M dakò avè w. Gen moun tou k ap pran woulib lan levanjil. Maten an oubyen lan moman sa a, mwen vini pou m di ou, sispann pran woulib lan levanjil. Mwen vini pou m di ou, ann fè tout efò ke nou kapab pou nou sèvi Bondye. Imajine w. Labib di latè e ce qu'elle renferme. A kiyès de bagay sa yo ye? A Dye. Gade kote l pran nou nan diferant zòn. Li mennen nou la pou n ap egzalte l. De ce fait, l ap enteresan, l ap bèl anpil. Yon jou, lòske nou va lese tè sa a pou n al viv dan letènite ki p ap janm fini an. Paske sonje, nou di Jezi ap retounen. E nou di tou, kote ke li ye a, se la n a ye tou. Nou p ap ka la si nou pa mennen yon vi de priyè. Nou p ap ka la si nou pa mennen yon vi ki egzanplè. Nou p ap ka la si nou pa pèsevere dans la parole de Dieu. Si nou vle la, se pou nou rete fidèl ansanm avèk Jezi. Ou tande li? Se pou nou rete fidèl avèk Jezi. Konbyen moun ki konnen Bondye pa konn manje kouraj moun? Ou t ap chita lakay, ou t ap jwenn yon pakèt bagay pou fè. Men ou asepte vin adore Bondye, paske se yon fason lè nou jwenn ansanm, nou adore, nanm nou beni. Li ede nou tou pou nou grandi espirityèlman. E pa pou san rezon nou chante, lè lapèl va fèt nan syèl la. Sa k ap pase? N ap la. Nou dwe la. Lite pou ke nou kapab la. Fè efò pou nou kapab la, chè kamarad. Sonje, mwen di w, se yon sijè daktyalite. Ou tande mesaj sa a deja. On rapèl. Zanmi m, frè m, sè mwen yo, pa kite moun pale w de yon lòt Dye. Nou kwè lan le Père, le Fils, e kisa? E kiyès? E le Saint-Esprit. Se lan li nou kwè. E puiske se lan li nou kwè, ann kite zye nou fikse sur la croix. Kite zye nou fikse sur Jésus. Li se sovè nou. Li se mèt nou. Bon maten an, jan nou konn chante, Jezi se tout bagay pou nou. Lapè, lajwa, lavi. Se li ki mèt nou, nou ta tonbe san li. Jezi ap retounen. Anon aranje nou, chè kamarad. Gon tèks ki di, Le temps est à la pluie. Il n'est pas possible de rester dehors. Lè Jésus va retounen, li dwe jwenn nou prè pou nou fè vwayaj sa ansanm avèk li. Wè jan nou byen chita, n ap adore, efòse nou nan dènye tan an pou nou kapab vwayaje, pou nou kapab ansanm avè l lan bèl plas sa a l al prepare pou nou an. Jésus revient bientôt. Le terme bientôt pa vle di se koulye a, pa vle di se demen, pa vle di se aprè demen, bientôt. E lan bientôt a, ke w vle, ke w pa vle, se pa yon dout li ye non. Pa koute moun k ap di w dat n ap preche Jezi ap retounen, li pa janm retounen. L ap retounen kanmenm. Kilè? Bientôt. Byento a kapab pandan nou reyini la a wi. Byento a kapab pita wi, l ka demen wi. Pa gen moun ki konn jou a, pa gen moun ki konn nwit lan, l ap retounen. Sachez-le bien, si le maître de la maison te konnen ki lè vòlè a t ap vini, sa k t ap pase? Li t ap prepare l, li t ap mete l a la siveyans pou l te ka rive kenbe vòlè la. Ebyen, Jezi ap vini. Nou pa konn jou a, nou pa konn lè la. Konsèy m ba nou, se mete nou alabri, mete nou prè. Kèlkeswa lè a, pou l jwenn nou disponib, pou l kapab pran nou e pou nou kapab fè wout sa a ansanm avèk li. Vèsè 6 la di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Ou wè gen rezon pou moun al preche yon lòt levanjil? Nan pye Jezi nou vle rete. Piga w pale m de lòt kote. Pa di m lemonn pi bon, Pa di m se plèzi tèt kale. Lan Jezi nou jwenn plèzi, chè kamarad. Amèn. Lan legliz nou jwenn plèzi. Gade talè a la, mezanmi. On bann bèl kè ap chante. Mizik! Si w te wè mwen menm ki t ap danse. Se levanjil, wi. Levanjil ou dous, ou dous. Amèn. Pandan nou di li dous, li dous lan. Sou kote l gon pakèt lòt bagay, wi. Anpil lòt bagay. Lè w panse l dous, jan w konprann li dous la, li pa dous konsa vre non. Lè n ap danse pou Letènèl, n ap loure pou Letènèl, n ap adore Letènèl, nou wè l dous. Men lè nou kite adorasyon an, nou bliye si nou te nan yon adorasyon, nou pran deyò a pou nou, nou bliye si nou te legliz, nou fè tout sòt de salte. Zanmi, tande byen. Nou di w deja, Bondye ke n ap sèvi a, pa gen tankou l. Pa gen tankou l. Ou malad, ou priye, depi se volonte l, li geri w. Konbyen w peye? Anyen. Dèfwa yon saridon. Dèfwa yon kafenòl. Se pou m montre w kiyès ki Bondye a e kisa ke l kapab fè. Nou di, Dieu est grand. Sètènman, Bondye nou an gran. Bondye nou an li san parèy. Men, sonje nou di w, menm Bondye sa ki gran, ki san parèy la, ou konnen tou se yon Dye ki jalou. Konbyen moun ki dakò ke Bondye nou an se yon Dye ki jalou? Li se yon Dye ki jalou. Kisa l di? Si w dakò pou w adore l, adore l kòman? An lespri e an verite. Se sa nou bezwen fè. Adore l an lespri e an verite. Nou dwe adore, nou dwe kontinye adore Bondye an lespri e an verite. Poukwa? Paske l ap retounen. Adore l an espri e an verite, paske li pwomèt nou yon vi ki p ap janm fini. E kisa nou li? Nou li nan Jan chapitre 14 vèsè 6. Jésus dit, je suis le chemin. Je suis le chemin. Ki jan de chemen ke Jezi ye? Jésus est le chemin qui mène à la vie éternelle. Ou tande sa? C'est lui qui est le chemin qui mène à la vie éternelle. Li di ankò, je suis la vérité. Ou wè verite pa gen nan okenn lòt non, nan Jezi. La vérité se trouve en Jésus. Dans la parole de Dieu, on trouve la vérité. Antanke kretyen, nou aple pou nou di laverite. Èske legliz la tande l? Nou aple pou nou di laverite. Preche laverite. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Et la vie. Lè nou pale de lavi, nou tout ki la, nou jwenn lavi. Paske nou gen Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Paske nou aksepte l kòm sovè pèsonèl nou, nou genyen yon lavi. E lavi ke nou gen se yon lavi ki p ap janm fini. Nou genyen l an abondans. Nou genyen li an abondans. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Se pa mwen menm Murat. Moi, sa vle di Jezi. Que par moi. Oh, ala chèlbè n ap chèlbè. Ou wè jan w chèlbè jodi a la, ou gen pou pli chèlbè ankò. Ki gran jou sa va ye? Kòman nou va santi nou fyè lòske nou va ansanm avèk Jezi Sovè nou an? La nou va rejwi pou letènite. Zanmi pa m, frè m, sè mwen yo, sonje mesaj la, se te Jezi ap retounen. Le retour de Jésus. Jesus is coming back again. Ki lè? Je ne sais pas. Sèlman li di m bientôt. M kwè nan bientôt a. Si l di m bientôt, m bezwen prepare m. M dwe, bon, non sèlman m bezwen prepare m, kite m di w, nou dwe mache tou sove. Mache tou pare. Paske tèm bientôt a, li ka, jan m te di toutalè la, à n'importe quel moment de la durée. Ou konnen, nan mond ke n ap viv jodi a, tèlman gen boulvès, tèlman gen traka, tèlman bagay yo yo tris, nouvèl yo pa fè plezi ditou, nouvèl yo dwòl tout bon. Gen nouvèl n ap tande, nou pa ta vle tande yo, men nou oblije tande yo paske nou sou tè a toujou. E pou rezon sa a, nou dwe efòse nou. Nou dwe aranje nou. Nou dwe mache tou sove. E anplis, jan Jezi di l nan Jan 14 la, vèsè premye la, que votre cœur, m p ap di que votre cœur, que notre cœur, m ladan l tou, ne se trouble point. An nou kwè nan Bondye, an nou kwè nan Pitit lan, an nou kite zye nou kole sou Bondye, an nou rete dans la persévérance, an nou rete fidèl ansanm avèk Bondye, de sorte que lè lapèl va fèt nan syèl la, nou va la. Jan nou konn chante, lè lapèl va fèt nan syèl la, nou va la. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni m tou. Pandan ke n ap travay darachpye pou nou kapab genyen plas nou kote ke Jezi al prepare pou nou an. Qu'il en soit ainsi pour vous. Prions Dieu. Seigneur notre Dieu, nou kontan pou privilèj ke w akòde ansanm avèk nou. Nou kontan pou tan sa a ou pèmèt nou pase lan prezans ou. Nou kontan pou mwayen ke w ba nou jodi a pou nou kapab pataje pawòl ou. Se gras. Se gras ke w fè nou, Dieu d'amour. E pa paske nou bon ke lòt yo non, men ou fè nou gras. Jan tèks lan di di l, c'est par grâce que nous sommes sauvés, par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de nous, c'est le don de Dieu. Men kongregasyon sa a nou remèt ba ou. Nou priye w chak jou pou pran swen chak moun ki chwazi pou adore w lan legliz sa a. Pèmèt ke gras ou kapab repann nan lavi yo tout, ikonpri mwen menm tou w te pèmèt te kapab ap pataje pawòl ou maten an, jodi a. E nou priye w, Dieu d'amour, pou fè ke nou kapab rete avèk zye nou toujou fikse sou ou. Zye nou kapab byen reste fikse sou ou. Konsa, o dènye jou, nou kapab kouwone. Au dernier jour, nou kapab jwenn bèl plas sa ke w al prepare pou nou an. Beni nou, beni asanble sa, e kontinye fè wout avèk komite ke w chwazi pou desèvi legliz sa. Se pa sèlman pou moman sa, men se pou tout tan e letènite. Amen. Que le Seigneur vous bénisse.